Bonjou, bonjou, bonjou les fans, kòman nou ye? Kòman aktivite nou ye? Kòman tout bagay ye? Nou poze solo. M swete ke nou anfòm wi la. E jodi a la m prezante la sou chanèl Ti Chèlbè Production an. E rezon an, mwen bezwen pou nou ede m nan kèk bagay. Ou konprann? Bezwen pou nou ede mwen nan like, nan pataje, abòne tou. E se sitou, e m bezwen pou nou ede m tou nan yon enstriman mwen bezwen achte bagay sa yo. Yon moun ki santi ou ka ede m bay, e ou ka toujou kontakte mwen. M ap kite nimewo telefòn mwen nan videyo sa, epi pou ou kontakte mwen, moun ki deside ede mwen bagay sa yo. M konnen, depi se pwodiksyon, gen moun ki renmen pwodiksyon. Ou konprann? Gen moun ki vrèman, vrèman renmen pwodiksyon. Pou moun ki pa renmen pwodiksyon, ou ka wè se yon anyen m ap di, se yon anyen m ap fè. Men pou moun ki renmen pwodiksyon yo, bagay sa yo, m konnen, se pi bèl, pi bon bagay li ye. Ou konprann? Ebyen, nimewo m nan se plis 55, bagay sa yo. 45 84 32 89 64. Sa se nimewo telefòn mwen. Kontakte mwen sou WhatsApp. Yon moun ki bezwen kontakte m tou, kontakte m sou WhatsApp. Ok? E answit, nou bezwen kèk moun e ki gen kèk talan bagay sa yo, kameramann, konprann? Ki pou ba nou sèvis nan gwoup la, nan gwoup de jèn, ok? E m ap tou pwofite fè nou konnen tou, ki fè nou pa t poste anyen nan semèn sa a, rezon an, te gen kèk moun nan aktè nou yo ki te gen moun mouri, se sa k fè nou pa t poste anyen ditou, ok? Ou mèt espere lòt semèn k ap vini, epi n ap poste. Paske nou deja konnen nou gen de bèl pwojè n ap travay ki se youn ki se konsekans de la fwa, epi ankò lòt la ki se lavi nan Brezil. Se de bèl pwojè ki sou chanèl Ti Chèlbè a. E se si nou ba ou sinyal de de pwojè sa yo sou TikTok. Ou konprann? Sou TikTok. Se sitou sou Facebook, tout sa yo, feyton ap fè kanpay, feyton ap fè chemen, bagay sa yo, ou konprann? Ou menm tou, ki bezwen feyton an rive pi lwen, ki bezwen plis moun, ki bezwen touche plis moun, ou konprann? Ou kapab pataje pou nou sou Facebook, sou Instagram, sou Twitter, bagay sa yo, sou TikTok, sou tout rezo ki gen bagay sa yo, ou konprann? Si sa nan kè w, fè sa pou nou, ok? Epi, ou p ap pèdi sa. Dakò? Ebyen, se pou rezon sa a ki fè nou menm nou pa t poste. Se nan semèn sa a, se kèk moun nan pwodiksyon an ki te gen moun yo mouri. Nou tèlman pa gen chans, menm 2 aktè ki gen moun yo mouri nan pwodiksyon an. Nou oblije pa choute. Èske nou wè sa t ap gen sans pou nou gen nenpòt 2 moun nan yon feyton epi 2 moun sa yo gen moun yo mouri antanke yon reyalizatè bagay sa yo pou ou menm pou pran pil lòt moun yo met dèyèw pou di wi ou pral choute ou pral sesi ou pral sela non sa pa fezab menm nou menm fan yo lè nou tande sa nou tap wè pwodiksyon an son vye bagay li ye wè nou tap wè moun ki responsab pwodiksyon an li pa tap gen respè menm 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 pou fan yo pou aktè yo. Ebyen se pou rezon sa nou pat choute ok nou espere nou kenbe fidèl nou rete fidèl ansanm avèk nou konprann nap vini an gran bout bèt konprann nap vini sou beton an solo pi rèd ke jan nou te vini deja ke sou fòm nou te ye deja konprann. Epi, n ap remèsye nou. Dakò? N ap remèsye tout manb gwoup de jèn. Pandan n pral fini an, n ap remèsye tout moun sa yo. E answit, espesyalman avèk le fan, nou remèsye yo. Konprann? Mèsi bokou, mèsi anpil pou èd ou, paske moun, mèsi e espesyalman ankò pou e pou fidèl abòne nou yo, paske gen fidèl abòne yo apa. Mèsi, mèsi anpil anpil pou fidèl abòne yo, m konnen Wilson e Wilson kap viv sendomeng bagay sa bout respè ou toujou ap sipòte nou toujou ap swiv nou bagay sa yo toujou ap fè bèl kòmantè konprann e mèsi tout moun konprann m paka fin site non tout moun nèt men espesyalman se nèg ki toujou ap sipòte mwen ki toujou anba pòs mwen depi m lage yon bagay li toujou kòmante, li toujou ap swiv mwen bagay sa yo. Ebyen map mande w man Wilson man pou te e pataje man, menm jan wap swiv la, pataje voye zanmi w, konprann? Voye zanmi w swiv Ti Chèlbè Production epi w pap pèdi sa, konprann? Se toujou fanatik ou ye, m konnen se yon gwo reyalizatè ou ye, se yon gwo youtubè ou ye. Malgre m pa konn kijan ou fè avèk chèn youtube ou a kounya, m pa wè w poste anyen ankò. M pa wè w poste anyen ditou, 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 ou konprann. Sa sèlman m ap di w, pa dekouraje menn. Lavi di w ann ale, li pa konn kot l ap lage w menn. Konprann bro, sa se konsèy sa m ba ou patnè m. Ok menn. Ok, ok avèk lè fan. Se sa m t ap di, sa va. A la prochèn, n ap wè nan yon lòt videyo ankò. So, m pa gentan di tout sa ke m t ap di yo. Se menm jan m di nou an. Si toutfwa gen yon moun Bondye mete sou kè l, li ka ede nou avèk enstriman nou bezwen an. So, kontakte nou sou nimewo sa nou kite a. Ok? Kontakte nou sou nimewo sa nou kite a. Epi, n ap jwenn nan yon lòt videyo. Epi, swiv feyton yo, rete fidèl ansanm avèk nou. Nou p ap pèdi sa paske nou la pou ou, k ap pot bèl feyton e de jou an jou bagay ap vin pi bèl, pi klè, pi pwòp tou. Pa gen moun ki te fèt tou konnen. Ou ka wè nou fon kreten nan videyo sa, men pi devan, pa janm di kreten ap kontinye konsa. Kanmenm kreten an gen pou l diminye. Konprann? So, anpil respè, anpil mèsi. A la pwochèn nan yon lòt videyo. Dakò? Tchaw.